sa, cheri. Madam. Tèlman m pantche bay nèg la ou menm, sa fin fè mal, m pantche konsa m pantche ba li ou menm. Bagay malè, jan m fè kòm. Cheri, mi fanm, ou pa fè pyès reyaksyon menm. M ap swiv li, l ap gade, m fè kòmsi se yon bagay m ye. An ti moman nèg la, m pa menm salye l menm, li kouri salye m. Pa di m ou pa pran nimewo misye non menm. Lontan, oh bon, nimewo tonbe. M gen randevou avè l la. Wi, kilè? M pa konnen. M rele l la, m di l konsa m ap gentan di l kilè m prè. M gentan mete m sou zuzu, fè kòmsi pa gen bagay, m gen misyon ansanm avè l. M just di l konsa, ok, lè m prè m ap retounen avè l la ankò, m ap di l kilè. Ebyen fò w rele misye wi. Lè w pral lakay li pou w sedwi misye. Ou konprann sa m vle di w la? Byen sedwi l epi tout tan l ap pale pou w ap anrejistre l. Tout bagay ap pale, men m pa rete non bòs la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. M ap tann ou. Pa gen cho. Ok. Manzè kòmanse fè travay li wi menn, si m pat bay manzè presyon sa li pa tap fèl. M pap janm sispann bay manzè presyon wi menn. Bon, m pa tap kanpe la non, fòk m al lakay. Dat m ap tann ou nèg la menm. Ou vire tounen men nèg la di w l ap rive, l ap rive epi mafya, yon mafya, ou tande mafya. Kisa nèg la gen li pa ka annik vin la menm, yon fo ti moman menm. E bay, ou bay nèg la bay pwoblèm. Nèg la ou pa konn nan ki responsab. Mwen bay m te gentan ale deja, mwen menm sa m pral fè m ap fè l. Monchè, mwen m pa renmen nèg ki fonksyone mouda moun menm. Yon bagay, yon bagay trè senp menm pou nèg la annik vini, pou annik planifye yon bagay, li dwe tann li, l ap vini, ou pa janm wè l menm. Ah monchè. Monchè mesye gade sa m la. Mwen mesye al fè wout mwen. Mwen prale lakay mwen la, m pa ka ret tann yon mafya konsa men. Lè yon nèg mafya, yon nèg la ou mesye ou vin a tan, tan. Lè bagay ap mache, tout bagay ap mache. Sa gen? Sa pa pawòl mafya. Ou di m pou m espere yon tan. Sa ki gen la? E ba nou frè m. Sa ka pase la pou mwen konsa menm? Non, monchè. Sa, ann pale monchè. Mafya fin mafya. Paske, m gen pa pale gade mwen pa. Ou fè pa. Sa pa m pale fè papa. Mafya pa konsa papa. Ou konsa papa. Konsa papa, sa monchè fè kanmenm. Ah monchè men, yo, ah, sa, ah, pale monchè, ou pale, pale. Pale, mafya menm yo. Ou pa ki fwa mwen janm di w la papa. Ann ale monchè pou ou se mafya men, pa ka pale ba. Mafya, mafya. Mafya, sa m ap di w la, bay sekrè men, ou pa janm di mwen. Sa k pase? Bon m di mafya. Èske ou raple w ti dam lè nou ta pral bwè nan bar Jonas la, sa ki ba nou adrès la? Ok. Ya. M raple m anglè. Ebyen, yo papa, depi menm jou mwen wè manzè a mafya. Yo, manzè blow up tèt mwen papa. Ah, mafya pa konn damou non. Ki sa k ap di la monchè? Nèg la pa janm nan mte avè moun non papa. M tande w ap pale de ti dam. Sa ti dam nan gen? Yon sèl fwa w wè ti dam nan. Bon, patnè, m pa damou non frè, men sèl jou m te wè manzè a patnè, manzè blow tèt mwen papa. Non monchè, varye nan varye. M pa, yo, Varye gentan varye, kounye a ou wè fanm ou damou. Atis, kisa, sa lè varye papa, m pa varye papa. Sa m pa varye, men, yo, shit, yo. Konsa menm? M ap banm latè, sa manzè m ap panse menm. Wi, fò panse avè l. Fò panse avè l, paske ou nan la, w ap fè se. Monchè, vin al, vin al ban m bouchon. Se papa. Yo, manzè vle m kraze moral mwen frè men. Shit, damn, man. Sa ba w anpil pwoblèm wi menn. Men mwen menm m pa aksepte l konsa non, m pa janm fè sa pou mafya non baz. Men kòm w ap kolabore menn, w ap bay menn, monchè m ap ba w lebra menn. Paske m ka ede w fè swit la menn pou nou jwenn manzè menn. Sa w gen w ap bat kò w, bat kò w la menn. Se nèg la ou ye baz, reflechi menn. Yo men, se premye fwa sa fèm patnè m. Pa monchè. Pase, yo, se fason mwen, jan mwen ap mache a menn. Shit, damn. Kat, kat nèg lari a menn. Ann fè swit pou nou jwenn moun nan menn. Nou ka jwenn moun nan. E poukisa nou pa ka bay la menn? Yo men se pa mwen mwen menn. Nou pa ka gen pwoblèm sa monchè. Yon moman la monchè. Ann ale menn. Ann fè lari a monchè. Shit, m santi m raz wi, m raz amò la wi. Gade, m toujou nan akonpanyman sou la. M santi m raz amò men. E m renmen Jano, Jano pa vle. Kounya l ap banm pwoblèm. Pa fòt li non, li pa konprann. Li pa konn lè yon moun renmen non. Gade, m pran akonpaye la. Se bèl womans y ap fè epi mwen e m gen lajan. M santi m raz amò men. Shit, damn. Gade, chita sa, byen poze. Jano! Jano! Oh oh! Ay! Mama! Kòman w ye? Mwen twò kontan wi. Ah, m anfòm wi. Ou konn kè a pa ka pa kontan. Se nou pa k ap fache konsa. Nou rete tout an souriyan. Sa k bon konsa? Ta ban m ti kras nan dlo sa? Nou pa ka fache. Nou pa ka fache. Apre sa, kòman w ye, mama? M anfòm wi, ou menm kòman w ye? M byen, gras a Dye. M wè w anfòm. Sa fè lontan m pa wè w. Sa fè lontan m pa wè w. Apre sa, e madanm ou, kòman li ye? Madanm mwen? Madanm mwen anfòm. Oh, epa w peze pou di madanm mwen, kòman? Ou peze sou M byen etone. M byen etone paske m ap pale avè w, ou gentan ap mande m kòman madanm mwen ye. Èske m pa konn madanm mwen se yon zanmi pou ou non mwen? Oh, m pa ka mande w madanm ou? Men non, m pa konn madanm mwen se yon zanmi pou ou, m pa ka mande w madanm mwen. Wè monchè, w bon fanm. Bon fanm, bon bon fanm nan, an te bon fanm sa. Gloire à Dieu. Bondye ban m yon bèl madanm, sa fè m pa janm sispann louwe Bondye. Bondye ban m yon bèl madanm, yon bon madanm. Wè madanm mwen, se sèl mwen ki posede fanm sa. Madanm mwen. Sèl li ki posede fanm sa. Repete, e sa w di a? Se sèl mwen ki posede fanm sa, madanm mwen sèl mwen ki posede. E jan w di a, e m tande e sèl ou ki posede fanm sa. M pa tande byen, e di posede. E sèl mwen ki posede fanm sa, sèl fanm sa Bondye ban mwen, sèl grenn fanm sa, avè l m ap mouri. A fanm sa m ap mouri. Fanm sa wi. Wi, bon Bondye k ban mwen. M santi m fyè dèske Bondye ban m yon bèl fanm, yon fanm li konnen m ap ka viv avè l. Epi nan 3 jou m al kay kouzin mwen epi m wè l ap karese avèk kouzin mwen. Madanm pa m nan. Bon fanm ou an. Ah, ban m di w, jalouzi w gentan jalouzi la ki fè. Jalouzi pou kisa? Ah, jalou ap fè. Mwen m konnen depi lontan ou renmen m, m te di w m gentan gen madanm, m gentan gen vi m deja, m p ap ka renmen avè w. Jalou ap fè. Nan 3 jou m al kay kouzin m nan, m ap pale ak kouzin m nan. Madanm pa m nan wè kay kouzen. Wi, li menm menm. Kouzen m prezante m. Sa madanm mwen al chache kay kouzen w? Ah! Ban m di w, ah, jalouzi w ap fè la tande men. Kounye a w vin ban m tripotay pou sou madanm mwen, pou m kite madanm mwen pou ou? Wi, w ap kite m pou ou, w ap wè sa. Pou m kite madanm mwen pou ou? A di pou m kite madanm mwen pou ou? Ou wè fanm sa, pa gon on fanm ki ka fè m kite. Lòt jou m al kay kouzen m nan. Kounya la m fin pale avèk kouzen m nan, m di l gon ti pipi kenbe m, m al pipi. Annapre, m wè kouzen m vin pran m. Li di m li pral prezante m kouzin mwen. Lè m rive kiyès m wè se madanm an. Bon fanm mwen. Madanm pa m lan. L ap fè lanmou avèk kouzen m. Madanm pa m nan ou wè a. Madanm pa m nan kouzen w prezante w. Wi. Se sa w di? Wi. Yo, yo toujou di sa menn, yo toujou di fi a depi l ap fè jalou, l ap kreye yon bagay, li mèt pa genyen, l ap envante met sou do yon moun, yo. M ka konprann ke ou renmen m. Si m pa t wè, m pa t ap janm di sa. M ka konprann ou renmen m, men ou pa gen dwa ban m tripotay sou madanm mwen pou m kite madanm mwen pou m pran w. Bon, m di w mwen ap fè lanmou avèk kouzin nan, di sa gentan nètman enposib, m p ap ka renmen avè w. Ok, ki kouzen sa? Ki kouzen sa? Jean René, kouzin m Jean René. Jean René. Sa w gen etone a? Ah, wè, la a m gentan wè e fèzè w ap bay. Fèzè? Ban m di w, wè Jean René? Wè Jean René? Jean René big patnè m. Wè sa m di w? Misye e patnè m li ye. Misye p ap janm fè yon bagay konsa. Ok. Sa ka rive madanm mwen al achte yon bagay, li pase bò kot Jean an. Jean se zanmi nou. Deja lè nou gen yon bagay nan relasyon an, se Jean m rele ki toujou bagay men, ki toujou konnen tout konsèy pou nou nan relasyon an. Jean René se kòmsi se yon fanmi li ye. Jean René pa t ap janm ka pran fanm mwen, wè sa m di w? Ah, mwen se yon bagay serye yo te gen pou di. Fanmi, li pa t ap janm ka pran. Jean René. T ap pran fanm ou, epi m wè fanm ou an lakay la. Bon, ou di m Jean René, menm si se t yon lòt moun ou te di m, m pa t ap kwè. Bon, Jean René, m pa kwè pi rèd.